Fwa sa Luis Abinader resi deside pou l ede Ayisyen pou moman Nwèl la. Trè bòn nouvèl pou tout Ayisyen k ap viv Sendomeng. Nou pral kale kò nou, nou pral ouvè kò nou paske Luis Abinader apèn pale nan Listín Diario, li fè konnen ke fwa sa l ap resi bay Ayisyen papye. E pou moman Nwèl la la, Ayisyen ka mache nan lari jan yo vle an Repiblik Dominikèn, li rantre imigrasyon sèt fwa si. Ok, e l fè konnen tou, l pwofite fè konnen tout Ayisyen mèt ale al chèche papye a ok, tout Ayisyen mèt ale an gwoup al chèche papye a. Lendi k ap 19 m ap tann nou sou Malikong nan pou nou rasanble an gwoup pou n al chèche papye a. Paske Luis Abinader kontinye pale pou l fè konnen ke kòm li wè pyès Ayisyen pa chwazi ret lakay yo an Ayiti pou yo devlope peyi yo, yo mèt tou rasanble an gwoup al chèche papye tè a nan men l. E pa 7 dola l ap ba nou non, papye tè a, l ap ba nou papye tè a menm. Sa vle di l ap remèt nou papye tè a. Paske l di l wè otorite ayisyèn yo, yo pa vle devlope peyi a, nou mèt tou al jwenn li e pou l ba nou papye tè a. M ap tann nou lendi sou Malikong Center an gwoup pou n al.